Gade sa a, kijan l rele ankò? Mwatye moun, mwatye pwason. Lasirèn. Kisa w konnen de kreyati sila a? Ou pa konn twòp bagay, pa vre? Pa enkyete w. El Prodigo pral mete sa klè pou kominote pis la. An anglè yo di mermaid, fransè a di w sirèn. Nou menm se lasirèn ki pi lejè nan bouch nou. Lasirèn se yon kreyati ki soti nan tradisyon moun nò ewopeyen yo depi nan peryòd Mwayennaj. Sa vle di gen yon bon bout tan moun ap pale de sirèn. Men fò n pa konfonn sirèn moun nò ewopeyen yo, ki se yon fanm avèk ke pwason, avèk sirèn pa grèk yo, ki se yon fanm ki gen zèl tankou zwazo. Men sa ki enterese nou nan videyo sa a, se sirèn pa moun nò Ewop la. Lontan depi yo di sirèn, tout moun wè pwoblèm, inondasyon, traka, difikilte. Nan tout tradisyon onèt, lasirèn konn pote danje, men konsa tou l konn fè anpil bon bagay. Pa egzanp, li konn bay moun yon seri de avantaj, oubyen tou l ka jwenn yon moun li renmen, li marye avèk li. Koze lasirèn sa a pase plizyè etap anvan w wè moun aksepte l, anvan w wè moun ap li istwa lasirèn, anvan w wè moun ap gade fim lasirèn, anvan w wè moun ap li istwa te zen nan dlo. Depi nan epòk 1800 avan Jezikri, yo te konn desine moun ak ke pwason. Desen sa yo te rele Kouliltou, ki vle di yon fanm pwason. Sepandan, premye istwa lasirèn ki te fè moun pale de li a, li rele Atargatis. La, nou nan katriyèm syèk avan Jezikri. Se istwa yon fanm dye, sa vle di yon deyès, ki te konn fè moun ki pa ka fè pitit fè pitit. Li te konn pwoteje pèp li ki se pèp peyi Lasiri a. Vin gen yon istoryen ki rele Diodorus Siculus ki rakonte istwa a konsa. Deyès la te vin renmen yon bèl jennonm ki vin ba l yon pitit fi. Men jennonm nan te twò fèb pou l al nan relasyon ak deyès la, sa vin lakoz li mouri. E deyès la te kite bebe a pou l mouri, li menm l al tchwe tèt li nan yon lak. Deyès la te tèlman bèl, istwa a rakonte dye yo pa t kite l mouri. Yo transfòme l an lasirèn. Sa vle di l vin gen mwatye moun, mwatye pwason. Epi pèp Lasiri a te vin adore l konsa, yo fè konstwi yon gwo letan ki chaje pwason e yo te vin entèdi moun manje pwason. Istoryen yo panse lasirèn pa moun nò Ewop la soti nan lasirèn pa Grèk yo. Paske oparavan, Grèk yo te konsidere lasirèn tankou yon zwazo ki gen tèt moun. Apre yon lòt epòk, yo te konsidere l tankou pwason. Lasirèn mwatye pwason vin pi popilè, men gen kèk bay yo kopye nan lasirèn Grèk yo, tankou kesyon bèl chan, kesyon bèl vwa lasirèn yo genyen. Nou pral jwenn premye tèks ki dekri yon lasirèn tankou yon moun avèk ke pwason. Se nan setyèm syèk pou rive nan uityèm syèk yo te rele yo filles de mer. Men nou pral jwenn nan mitan trèzyèm syèk yon liv k ap trete zafè bèt ki montre lasirèn nan tankou yon gason ki gen lestomak fi. Men lè w rive nan pati lonbrit la, ou jwenn rès kò a an ke pwason. Menm si w tande tout reprezantasyon sa yo, peyi Langletè potko janm konn lasirèn. Se jis an 1078 yo pral reprezante lasirèn nan chapèl Normande du Château de Durham. Wi, sa se non chapèl la. An 1493, Kristòf Kolon ki t ap navige nan lanmè Ispanyola, nou konnen Ispanyola se ti non yo te bay Ayiti, li rakonte ke li te wè 3 sirèn. Men pou Kristòf Kolon, sirèn pa t bèl bèl jan yo te konn ap di yo te bèl la. Le 15 jen 1608, nan dezyèm vwayaj Henry Hudson, ki se yon nèg ki te fò nan kesyon navige, nan kesyon vwayaje sou lanmè, te gen moun abò bato a ki rakonte ke yo te wè yon sirèn nan lanmè peyi Nòvèj, sa vle di nan Oseyan Atik la. Pi devan, ant 1652 pou rive 1654, te gen yon mesye ki renmen vwayaje, renmen dekouvri peyi, yo rele moun sa yo eksploratè. Mesye sa a rele David Danel. Pandan misye t ap al Gwenland, ki se yon zile ki prèske kouvri ak glas nan zòn peyi Dànmak, misye rakonte ke l te wè yon bèl sirèn, long cheve, malgre li menm ak konpanyen l yo pa ta rive atrape l pou yo te al avè l. Gen anpil lòt temwanyaj de moun ki wè lasirèn. Pa egzanp, an 2009, gen anviwon 10 moun ki rakonte ke yo te wè yon sirèn ki t ap sote nan la baie de Haïfa, ki se lanmè peyi Izrayèl. Yo te ofri 1 milyon dola pou nenpòt moun ki arive pwouve egzistans sirèn sa. An 2012 tou, te gen 2 rezèvwa ki t ap fèt tou pre Gokwe ak Mutare, nan peyi Zimbabwe. Travay yo te oblije kanpe paske Samuel Sipepa ki se minis resous an no rapòte ke travayè yo di sirèn anpeche yo travay. Koze lasirèn sa menm nan labib, gen yon liv apokrif yo rele Enòk, nan chapit 19 li esplike kote anj dechi yo t ap fè rebèl kont Bondye, yo t al nan relasyon avèk fanm ki sou latè yo epi yo te vin bay nesans avèk sa yo rele lasirèn yo. Chak tradisyon nan chak peyi gen stil de lasirèn pa yo. Pa egzanp, nan fòlklò japonè a, Lejand lan esplike gen yon pwason ki gen tèt moun epi bouch makak. Si w arive manje l, l ap fè w ret jèn epi bèl pou tout tan gen tan. Men tou w ap tou modi apre w fin manje l. Nan fòlklò afriken an, yo rele yo Mami Wata, ki soti nan mo anglè a Mommy Water, oubyen an kreyòl, manman dlo. Si w se chouchou yo, si yo renmen w, yo ka ba w anpil avantaj, yo ka ba w pouvwa, yo ka konsidere w kòm vwayan. Men si w pa renmen yo tou, ou tou manje pwason. Men n ap pale de sirèn tout kote, E lasirèn ki nan vodou ayisyen an? Nan vodou ayisyen an, gen yon lwa ki se Madan Agwe. Agwe ki se dye lanmè, dye oseyan. Selon vodou a, lwa sa a se yon lwa ki renmen bay anpil, ki sansib anpil. Men tou, si l fache, l ap fè w koule lè w pa pi panse a. Si Agwe se mèt lanmè, enben Lasirèn se espri k ap dirije kòtakòt ansanm avè l. Men fò n pa konfonn li avèk Simbi ki se lwa nan dlo dous, lwa nan rivyè. Vodouyizan yo fete fèt Lasirèn ansanm ak Notre Dame de l'Assomption le 15 août. Chak 15 out konsa, se gwo seremoni, gwo sakrifis bò lanmè, kote y ap bay chanpay, bijou avèk anpil lòt bagay nan dlo a. Gen anpil Ayisyen ki rakonte ke Lasirèn te leve yo kote y al fè plizyè èdtan, plizyè jou oubyen plizyè ane anba dlo. Géry Létang ki se yon antwopològ matinikè te pran kèk temwanyaj nan men yon seri de Ayisyen ki te esplike kòman Lasirèn te leve yo. Frantz Zéphirin rakonte istwa pa l la konsa. Sa gen plis pase 20 lane, pandan m t ap dòmi bò lanmè a, epi m wè Èzili Freda vin di m, vini m moutre w kòman pou fè desen m avèk penti. Epi l pran m l al avè m anba dlo a. Li mennen m on bèl kote, apre sa li mennen m nan chanm ni. Men m te gen difikilte pou m te desinen figi l, epi l di m gade byen kòman vizaj mwen fèt. Apre sa m te kwè m ap desinen pye l, jiskaske l di m gade ankò, epi m wè se te yon ke pwason. Sa a se te temwanyaj Frantz Zéphirin. W ap jwenn plis konsa sou sit Montray Kreyòl la. Men aprè tout bagay sa yo, lasirèn nan se yon mit oubyen se yon reyalite? Gen anpil moun ki di yo wè lasirèn. Gen anpil filozòf ak ekriven ki ekri sou sa tou. Men konsa tou, gen syantifik ki chèche fouye zo nan kalalou plis paske yo anvi konnen èske gen lasirèn vre. Syantifik yo pa dakò lasirèn egziste vre pou 5 rezon. Premye rezon an, yo di mwatye moun nan pa t ap ka reziste ak gwo dlo frèt. Mwatye pwason pa t ap gen pwoblèm, men mwatye moun nan pa t ap kapab pou yon kesyon de tèmoregilasyon. Dezyèmman, lè w ap gad pwason avèk moun, se de bagay diferan. Lè w ap gad kòman bèt yo ap evolye, syantifik yo pa wè kòman yon melanj pwason-moun t ap fè egziste. Twazyèm rezon an, moun avèk pwason pa fè pitit menm jan. Moun pouse bebe, tandike pwason ponn ze. Li t ap vin konplike anpil pou yon lòt ti sirèn ta rive fèt. Katriyèmman, syantifik yo wè li t ap enposib pou moun ak pwason te nan menm kò, paske yo pa manje menm jan, kò yo pa fonksyone menm jan. Apre sa, senkyèm bagay ki fè syantifik yo pa kwè gen lasirèn toutbon vre, paske manke prèv. Poko janm gen yon moun ki reyisi kenbe yon lasirèn pou tout moun wè l. Te gen swadizan yon eskèlèt lasirèn yo te wè nan vilaj Monbazen an Frans, men daprè analiz syantifik yo te fè sou skèlèt sila a, yo te wè se pa t yon eskèlèt lasirèn, men se te pito yon bèt lanmè ke yo rele digong. Jiskaprezan poko gen okenn prèv syantifik ki pwouve ke lasirèn egziste tout bon vre. Menm sa Kristòf Kolon te pretann li wè yo, ekspè yo di se pa t lasirèn, men se te pito menm bèt lanmè sa a ki rele digong lan. Paske digong lan prèske gen menm longè avèk yon moun, fòm tèt li tankou tèt moun, sa k pi mal la, li gen moustach. Plis ankò, menm najwa bèt sa a w a panse se de bra yon moun k ap naje. Kidonk, mesye Kolon te twonpe l. Bon, nou pa janm konnen, lasirèn ka egziste, se petèt nou menm ki poko jwenn yo, paske twa ka nan sa ki anba lanmè poko janm dekouvri. Nou te kontan fè ti pale sa a, non pa m se Dantz, n ap jwenn mwen sou rezo yo sou non sa a. Nou kase randevou pou yon lòt videyo. Peace!